Sa k ap fèt guys, kòman nou ye? Jodi a nou vini avèk yon lòt videyo ankò. Nou pral pale de bullish engulfing. Kisa bullish engulfing ye? Kisa li reprezante nan market la? Ok? Avan nou ale pi lwen, si w poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w kapab fè sa, epi pataje l tou. Sa li ankouraje nou tou. Ok, bullish engulfing. Ann ale avè m, e m pral montre w. Pafwa, mache a konn ap desann, ou pa gen konfidans, ou pa konnen kilè pou achte. Ebyen, pattern sa, lè w wè l, li di w sa a se moman pou achte a. Ann ale avè mwen, m pral montre w. Ok, bullish engulfing. Se youn nan pi bon siyal pou achte nan mache a. Ok, se yon gwo balèn vèt ki vale yon ti balèn wouj. Jan w ap gade a la, sa se ti balèn wouj lan, epi sa a se balèn vèt lan. Lè w gade, mache a, li t ap desann, epi kounye a la menm, britsoukou gon gwo balèn vèt ki vini, ki kouvri ti balèn wouj lan. Ok? Ebyen, lè w ap gade fizikman, fizikman w ap gade e ti balèn wouj lan li pi piti. Epi balèn vèt lan li pi gwo. Sa vle di yon pakèt bagay. Premyèman, sa gentan montre w ke e balèn vèt lan li gen plis fòs sou ti balèn e wouj lan. Epi si w ta kanpe dèyè la, ou p ap menm wè ti balèn wouj lan. Sa gentan montre yon pakèt bagay. Ok? So, ti balèn wouj lan gentan gen feblès, epi balèn vèt lan gen plis fòs. Ok? Sa, li di ke e balèn vèt lan, petèt se yo menm ki gen kontwòl mache a kounye a. Ann ale pi devan. Ok, kisa yon bullish engulfing ye? Ok, vandè yo te gen kontwòl ti balèn wouj lan. Jan w ap gade la, men kote ti balèn wouj lan ye, pa bliye, sa se yon bullish engulfing. Ok, ki vle di e vale. Ok, mache an t ap desann. Ok, vandè yo. Se ou yon balèn wouj, yon balèn wouj, yon balèn wouj, epi la nou fè yon ti kanpe. Apre sa, kounye a la menm, vin gen yon gwo balèn vèt ki bare ti balèn wouj lan. Epi, ou wè mache a kòmanse ap monte. Ok, jan w ap gade a la, e kòmsi nou chanje direksyon. Ok. Lè w ap gade la, se yon goumen, se yon gwo fight ki genyen ant bull yo avèk bear. Ok? Se yon fight ki genyen ant vandè avèk achtè. Ok? So, vandè yo, se yo menm k ap vann. Achtè yo, se yo k ap achte. Ok? Lè n ap achte, nou achte pou nou fè plis lajan. Ok? Nou achte nan pi piti pri pou n ka fè plis lajan. Èske ou konprann? Ebyen, e ann avanse. Sikolojikman, lè w ap gad balèn sa yo, li vle di yon pakèt bagay. Se sa fè tankou pa egzanp, anpil fwa n ap pale, nou di sa se yon langaj li ye. Se menm jan tankou pa egzanp, w al lekòl pou kapab e aprann, pou vin pi fò, pou pale, pou vin konprann matematik la pi byen, pou vin konprann fizik la pi byen, ebyen se menm bagay la. Lè w wè desen sa yo, e si w pa gen twòp konesans, ou p ap konprann kisa yo vle di, men yo vle di yon pakèt bagay. Ok? Jan w ap gade a la, se yon modèl ki gen 2 balèn. Premye a se yon ti balèn wouj, ki vle di, e nan tèm angle a, bearish. Dezyèm nan, se yon gwo balèn vèt, bullish, ki kouvri tout kò premye a nèt. Jan w ap gade la, sa se ti balèn wouj lan. Ok? Ti balèn wouj yo, yo toujou ouvè anlè. Epi yo fèmen anba. Se kòmsi mache a, lè mache a te wo, epi depi yon balèn wouj, li desann pri a. Li pran pri a, li desann li pi ba. Ebyen, balèn vèt la w ap gade la, jan w ap swiv la la, li desann pi ba, ok? Sa rele li gap lower. And then li kouvri balèn wouj lan. Balèn vèt yo toujou ouvè anba. Ok? Li ouvè anba, epi li fèmen anlè. Li pran pri a ki te ba, epi li fè pri a vin pi chè. Ok? So, se sa balèn vèt la vle di. Ok. Ki kote pou jwenn li? Kondisyon pou l mache. Pou trade sa mache, lè w pran yon trade konsa, ki kote w sipoze pran l? Sa enpòtan. Sa enpòtan. E règ an lò a di, li dwe parèt nan fen yon downtrend. Ok? Kisa yon downtrend ye? Yon downtrend se tankou pa egzanp nou t ap desann, epi nan fen an, nan fen an, e lè e la w ap w ap wè l. Yo toujou parèt nan fen e trend lan, nan fen mache a. Ok? Paske se li menm ki pral e bay santiman nan ki direksyon mache a prale. Ok? Èske mache a ap kontinye desann oubyen èske mache a l ap pran lòt direksyon? Ou bezwen yon konfimasyon tou. Si l parèt sou yon nivo sipò, li gen plis fòs. Ok? Si l parèt sou yon nivo sipò, li gen plis fòs. Ok? So, e si w pa konnen kisa sipò ye, e rete branche avèk chanèl la paske nou gen pou n fè videyo sou sipò, sou rezistans, paske sa yo enpòtan. Men si w gentan konnen, n ap kontinye. Men, pandan w ap tande m nan la, m ka tou di w e yon ti, m ka tou ba w yon ti detay sou sipò avèk rezistans. Sipò, se kòmsi pa egzanp, jan w ap wè a la mache a li rive nan yon nivo kote l kole. Se menm jan tankou pa egzanp, lè w pran yon boul, ou mate yon boul atè a, boul la pa ka ale pi lwen ke atè a. Lè w ap wè, li balanse, apre sa, li moute. Lè l moute, e lè l moute tou, li gen kote l rive, li gen rezistans, li pa ka kontinye moute, fò l desann. Se konsa lavi a ye, tout sa ki e monte, fò yo desann, tout sa ki desann, gen pou monte. Ebyen, mache bousye a, se sa li ye. Ok? Li gen sipò ladan l, li gen rezistans ladan l. Men, sa a, li vrèman enpòtan pou konnen yo. Depi w konnen yo, w ap fè byen nan mache a. Epi w ap kapab jwenn e candle sa yo nan fen mache a, at the bottom of a downtrend. Anba yon downtrend. Ok. E ki kote pou jwenn li? Kondisyon pou l mache. Ok? Li, jan n sot di a, li dwe parèt nan fen yon downtrend. N ap repete sa n sot di a ankò. Ok? Li dwe parèt nan fen yon downtrend paske li enpòtan. Lè w ap gade la, sa se yon imaj. E sa se yon imaj e yon downtrend. Sa se e anba la ki se kote ke lè w fin antre nan yon trade konsa e ou sipoze mete stop ou. E sa fè nou mete stop la. Yon stop, exit. Kisa sa vle di? Fòk gon kote pou stop. Si w antre nan trade la, pafwa e pa tout lè trade yo travay, fò w kapab stop. Menm lè tankou l ap travay tou, lè w fin pran l ap travay, fòk gon kote ke pou w kapab soti ladan l tou. Pafwa, ou ka nan yon trade, l ap travay byen, apre sa, ou pa soti ladan l, trade la vire sou ou, ou te fè lajan, lè w gade wè lajan desann. So li enpòtan pou konnen kote pou antre, kote pou sòti. Se menm jan, pa egzanp, lè ou moute yon machin e ou pral travay oubyen ou pral chèche yon adrès, ou pral yon kote, e ou nan lari an, ou sou machin nan, w ap kondwi. Lè w sou volan an, chak kote ou rive, ou jwenn yon limyè, ou stop. Epi lè yo ba w e green light lan, limyè vè lan, ou ale. E lè w sou highway la tou, ou pa ka di m ke w ap kontinye kondwi jiskaske li nannuit rive sou ou san pa konn kote w ap exit. Antre a, ou antre, se detan w lakay ou, ou antre nan machin ou, ou ale. Sa vle di, ou sou wout la. Men, kibò w pral stop? Ou gon adrès w ap jwenn, w ap swiv adrès lan. Ebyen, fò w konnen lè w sou highway la, ki exit ke ou pral pran tou. Pa sa? Si w pa konn ki exit ou pral pran, e kòmsi se lave men siye atè, ou prale, w ap vire, w ap kondwi jiskaske ou fatige. Epi lè w gade, ou pèdi. Ebyen, se konsa trade ye. Ebyen la, anlè a la nou make se destinasyon an. E kòmsi pa egzanp, fò w chache e premye, sa rele swing high, premye kote ke anlè a la, tout sa yo, e n ap vin avèk yon lòt leson sou sa paske e m p ap kapab esplike nou e tout bagay la nan sèl ti videyo a. Men, lè fini, m pral ale nan chart la, nan graf la pou m kapab montre nou sa m ap di nou la pi byen. M pral montre nou kisa, kote ke nou kapab soti nan trade la. Men, lè w ap gade la, nou t ap desann, nou pran poz sou yon sipò. Nou t ap pale de support level. Sa se bullish engulfing nan. So, ou antre, w ap tann konfimasyon an pou w kapab antre anlè candle ou wè ki vè la. Bouji ki vè la, se anlè l w ap antre nan trade la. Ok? Lè w antre ladan l, w ap soti nan swing anlè, nan swing high la. M pral esplike w talè kisa sa vle di. Pa bliye, lè w met lajan w nan yon trade, lè w depanse kòb nan yon bagay, anpil fwa bagay la mache, anpil fwa l pa mache. Men, fò w konnen tankou pa egzanp, konbyen kòb ou vle pèdi ladan l. Èske w ap rete pou tout tan? Èske w ap, tout kòb ou depanse a, w ap kite l pèdi? Fò w konnen, si w depanse 100 dola, èske si w pèdi 20 dola, w ap stop? Ebyen, e sa stop la vle di? W ap mete stop lan anba kote w antre a. Anba bullish engulfing candle a. Jan w wè a la. L ap anba l. Ok, pa bliye, fò w konn kote w ap stop. Stop, stop la menm se tankou pa egzanp, si l pa travay, w ap stop. Exit la menm, se si ke l travay, ou konn kote w ap exit. Sa, li vrèman enpòtan. Ok. E sa a se yon konsèy m ap ba nou. E pafwa gen nan makèt la gen trap. E pa tout bagay ki travay nan makèt la. Ok. Gen pattern tankou pa egzanp yo kreye, se pou yo kapab e mete w nan trap. Ok. Nou konn sa yon trap ye, e kòmsi ou yon pèlen. Gen bagay nan makèt la, se yon pèlen li ye pou ou. Yo montre w pattern nan. Men gen kondisyon e pou pran li tou, trade la. Ou pa ka antre nenpòt kote just paske ou wè bullish engulfing. Ok? Pa janm trade yon bullish engulfing si mache a ap mache sou kote. Kisa sa vle di? Si mache a ap mache sou kote, l ap consolidate, consolidation, sideway. Jan w wè a la, kòmsi mache a p ap fè ankenn kote. Ok? Pa gen kote mache a fè. Mache a sèlman e ap mache sou kote. Ok? Mache a ap mache sou kote. So, poukisa ou pa bezwen antre nan yon trade konsa? Paske ou just wè yon bullish engulfing. Paske nou nan yon, wè, n ap mache sou kote. Sa vle di mache a p ap fè anyen. Si w antre nan yon trade konsa, w ap just rete, e konsa trade ou ap fè. Li p ap fè pwofi. Ok? Pa bliye sa. Ok. Konklizyon and aksyon. Idantifye yon downtrend. Jwenn engulfing la, antre apre konfimasyon an. Sa n sot esplike w la, ok? Idantifye èske se yon downtrend. Apre sa, gade pou wè si gen yon bullish engulfing. Epi, w ap antre ladan li apre konfimasyon an. Al sou graf nou kounya, chèche 3 bullish engulfing ki te rive semèn sa a. Ok, eseye idantifye yo. Sa a se yon fason pou ka pratike, pou ka detekte yo, pou ka wè e kote yo ye. Ok, kounya la, sa m pral fè, M pral mennen nou nan graf lan. M pral prezante nou kèk ladan yo, kòman yo parèt nan graf lan. Ok? E ou menm, lè w gen yon ti tan, w a fè sa tou. Ok? Alright. So, kounye a la, nou nan graf lan. Premye stock m ap prezante nou, m pral chache, m pral eseye chache yon bullish engulfing. Sa se AMD. AMD. Ok? AMD. Stock sa, ok? Se yon stock ke mwen renmen trade. E anpil fwa li montre bagay yo klè. E m pral chache yon bullish engulfing avè w. Ok? Ann gade pou nou wè. Èske te gen yon bullish engulfing ki te fèt semèn pase a? Ok? Ok, mwen jwenn youn. La, lè w ap gade, nou nan yon sipò. Support level. Mwen jwenn yon bullish engulfing. Ok. Sa, se yon bullish engulfing. Jan m sot esplike nou an. Ok. Wè. Nou wè, pa egzanp, mache a t ap desann. Kounye a la, nou stop sou yon sipò, support level. Epi kounye a la, gon gwo kendo vèt ki vini ki kouvri ti piti a. Wè? Sa a rele yon bullish engulfing. Apre sa, mache a, li chanje direksyon. Imajine w si w antre nan yon trade konsa. W ap fè anpil lajan ladan l. Ok, mache a t ap desann. Epi, nou yon bullish engulfing. Epi, li monte. Ok? Epi, nou pral chache yon lòt ankò. An nou ale nan stock sa ki rele CSCO. Ok. M pral chache yon lòt ankò pou m wè. M wè, m p ap chache anlè, paske m konnen anlè pa sipò. Anlè, se rezistans. Ok? Si w pa t konn sa rezistans lan ye, men kòman. Anpil fwa la, ou ka make anlè a la, sa, se yon rezistans level. N ap vini avèk yon videyo sou sa pou n kapab pale sou li plis. Ok, m ap chache anba pito. M ap chache anba. Ok, m tonbe sou youn. Sa, se yon bullish engulfing. Ou wè? Ok. Candle sa, ou wè, li pi piti. Mache a t ap desann. Epi kounye a la, yon gwo candle vèt parèt. Li pran kontwòl mache a. Epi, ou wè, mache a chanje direksyon. Ou wè? Mache a chanje direksyon. Ou wè, guys? Ok? Mache a t ap desann. Epi kounye a la, nou kreye yon sipò. Epi, ou antre anlè candle sa la. Ou antre, antre. Oubyen entry, your entry. Ou antre la. Epi, ann mete stop loss nou. Stop loss. Sa se si l pa travay. Toujou sonje sa. E kon lavi a ye, gen bagay ki travay, gen bagay ki pa travay. Stop loss. Ok. Sa se stop loss nou. Imajine ou antre la, epi, nou antre la, epi, lè w gade, gon candlestick ki fè konsa la, epi li desann sou nou. Ok. Nou oblije soti nan trade la paske Sa vle di ke l pa travay. Ok? Li pa travay. E pou sa ke n met stop loss lan, pou nou kapab sòti nan trade lan. Ok. Ann ale nan yon lòt stock. Z. Stock sa rele Z. Ban m chache pou m wè si m jwenn okenn yon bullish engulfing. Sa a te ka yon bullish engulfing. E m ap konsidere tankou yon bullish engulfing paske se, sonje se kò a, se body a ki enpòtan. Ok? Lè w ap gad la, ou wè body sa la. Talè. Body an. Body candle sa. E li w bezwen. Pa enkyete w de ti bagay fen an ou wè a, ki rele wick lan. Se body an. Ou wè sa, li engulf li. Ou wè candle sa, li engulf, li vale body sa. Epi nou moute. N ap chache yon lòt. Yon lòt ki parèt pi klè tankou sa n t ap pale an. Ok. Talè, talè, talè. Ok, m jwenn youn. M jwenn youn. Sa se yon lòt ankò m jwenn. Wè, mache a, ou bezwen wè mache a ap desann. Ou bezwen mache a ap desann. E mache a, ou bezwen wè ke l ap desann. Apre sa, pou l moute. Paske nou toujou jwenn, nou toujou jwenn e pattern sa nan anba. Anba. Ok, m jwenn youn la. M jwenn youn la. Wè? Sa e sa m t ap montre n talè a. Sa klè. Mache a ap desann, epi nou pa kontinye ankò, epi nou jwenn yon bouji vè ki parèt, ki pran kontwòl. Epi, kounye a la, nou antre la. Pa bliye, depi market la, mache a rete kote w antre a, pa gen pwoblèm. Menm si l ba w yon bouji wouj, li ret sou kote la, yon bouji wouj, pa enkyete w. Paske li toujou kote, anlè kote w antre a. Ok? Entry. My entry. Ok, se la m antre. Si w ap byen gade, nou toujou rete anlè li. Epi, sa a se kote m ap mete stop loss mwen. Sa se stop loss mwen, ok. Ok. Lè w ap gade, m wè bullish lan, m konfime ke m te nan downtrend, li t ap desann. Epi, fò m make sure ke mwen nan support level. Apre sa, market la ap chanje direksyon. Ok, epi m met stop loss mwen. Epi si pa egzanp, si pa egzanp, m ta antre la, epi market la vini li fè m sa konsa. Li fè m sa konsa. M antre la, li fè m sa konsa. Li soti la, epi li fè m sa konsa. M oblije soti nan trade la. Fò m soti paske e la m te mete stop loss mwen. Ok, men si l rete la konsa, si l vini l fè sa konsa, gen posiblite pou li monte. Talè. Ok, gen posiblite pou l tounen. Ou konprann? Gen posiblite pou l tounen. Ok. Nou pral pran lòt pou nou kapab fini. Ann gade yon lòt ankò. Home Depot. Kiyès ki konn Home Depot? E ann chache yon bullish engulfing nan Home Depot. M gentan jwenn youn. La a, sa a, se yon bullish engulfing. Ou wè? Sa a se yon bullish engulfing. Nou t ap de wè. Ok, sèlman sa ki pa twò parèt klè, ki pa parèt klè, se paske nou pa wè kote mache a t ap desann. Men, sèl sa, mache a t ap desann. Ok, mache a t ap desann la. Sa pa parèt twò twò klè, men avèk eksperyans w ap vin wè ke mache a t ap desann. Epi, kounye a nou pran direksyon pou nou monte. Ann wè si m jwenn yon lòt. Wè, mache a t ap desann, epi nou pran direksyon pou nou monte. Ann wè si m jwenn yon lòt ki pi nan sans ke m t ap esplike an. Ok. Ann wè si m jwenn yon lòt ki parèt nan sans ke m t ap esplike an. Ou bezwen kote mache a t ap desann, epi pou l monte. Ok, sa, m jwenn yon lòt ankò. M jwenn yon lòt ankò ki parèt yon ti jan plis parèt ke sou jan m t ap esplike nou an. Paske jan m, e pa tout lè bagay yo parèt klè. Ok. Mache a ap desann. Epi nou vire moute. Ok. Nou mete l la. Èske n gentan wè l? Ok, nou wè sa a, yon ti candle piti, mache a t ap desann, sa se te vandè yo, epi kounye a, achtè yo parèt. Avèk yon gwo candle, yo vale ti piti a, epi yo vire moute. Ok, nou gentan wè, nou konn kote pou n antre. M gentan montre n deja. Epi, nou gentan konn kote pou n mete stop loss nou. W ap mete l anba candle, anba bouji kote w antre a. Ok? Ebyen, e la n ap kanpe. E la n ap kanpe avèk prezantasyon an. Sa a se te Bullish Engulfing. Yes! Sa se te Bullish Engulfing. N ale, nou prezante w li, nou esplike kisa l ye, nou di w kote pou jwenn li. Epi nou esplike ankò kote ke pou antre. E nou di tou pafwa, li ka pa mache. Li ka pa, li ka mache. Pa bliye. Ok? E si ou fèk ap aprann, w ap trade, gon bagay ki rele paper trading. Tankou pa egzanp, ou pa itilize vrè lajan ou. Ok? Ou jis ap pratike. Ou jis ap pratike, m ta konseye w fè sa pou w kapab gen plis konfidans. Oubyen tou, si ou gentan konn kòman pou trade, e aprè m fin moutre w sa m fin moutre w la, e sa pa vle di tankou pa egzanp pou kè w twò cho, ok? E m ta konseye w pa mete twòp lajan, fò w fè eksperyans pou tèt pa w, pou kapab wè èske kòman l mache pou ou. Ok? Kòman l mache pou ou. M ka ap esplike l la, li parèt trè fasil devan w. Apre sa la, w ale nan account ou la, ou pran 10 000 dola, ou lage nan yon trade, non. Pa fè sa. Ok? Pa fè sa. Pasyans, pasyans, pasyans. Ok? Ou ka eseye a yon 200 dola, si l p ap deranje w. Pa al pran kòb, e ou konnen ou pral peye kay ou, ou pral peye machin ou, pa fè sa. Trading, ou toujou bezwen mete kòb de kote, kòb ki p ap deranje w. Ok? Se ak kòb sa yo ou trade. Menm si ou pèdi 300 dola, ou pèdi 400 dola, sa pa deranje w. Ok? Ebyen, ou ka toujou eseye. Depi w konprann sa w ap fè. Men, lè w pèdi nan trade yo, kòb sa pa sipoze deranje w. Si tankou pa egzanp, ou antre nan yon trade, ou mete kòb nan yon trade, ou santi ke ou pa ka dòmi, ou gen pwoblèm, w ap pèdi kòb sa, konnen ke ou antre avèk twòp lajan. Konnen ke lajan ou antre ladan l lan, lajan an te gen twòp travay pou l te fè. Ok? Se sa fèt ankò pa egzanp, li toujou bon pou trade avèk lajan ke ou konnen ki p ap deranje w. Pran pasyans pou kapab jwenn trip foumi. Nou prale. Se te El Diego Invest. N ap mande w abòne avèk chanèl lan, pataje l. Mèsi bokou. E ou menm ki gentan abòne, mèsi. Mèsi pou e sa se yon gwo ankourajman li ye pou nou. Mèsi. Babay.